Men chèz wi. Fò ti chita, bon. Mwen toujou chita bò isi pito, wi. Fason. Ou konnen, fò chita kot madanm ou. Men sa pa gen anyen, m ka chita nan lòt kote. Wi. E ou konnen sa k pase? Ti sèvant lan nan met la, m wè l ap byen òganize l wi. Bon, pou sa nou te pran l, nou kwè ke si ke l ap òganize, bon. Sa vrèman enpòtan paske se sa nou bezwen, se yon moun de respè, epi yon moun ki travay, ki respekte tou. M wè l gen respè anpil. Se sa ke nou bezwen. Epi li fè afè l nòmal. Se sa nou bezwen. N ap kenbe l wi. Bon, non sèlman n ap kenbe l, n ap ret avè l. N ap ret avè l. Kòm ou konnen, lè yo fèk parèt konsa, yo dousi wi. Bon, jiskaprezan, nou pa panse ke li p ap toujou bon. Kwè ke l ap toujou bon e tout lè, paske sa depan de aviv nou ke n ap ba li a tou. Pral demontre ke li kapab vin chanje. Paske yon sèvant se menm jan avèk yon pitit kay ou, li plis ke sa toujou. Si l òganize l byen. Wi, se sa l ye. Kijan bagay yo ye menm? Pa ko konnen cheri, nou la, nou la. Gras a Dye nou dòmi trankil. Ou konnen sa, sa bay anpil ti pwoblèm dèske anpil pafwa ke nou envite w a soti, bon, ou pa janm dispoze akoz de travay ou, ou pa jwenn tan, lekòl ou, e m vrèman ke pa renmen sa paske ou konnen ke fòk nou soti, fòk nou bay e fware nou sa k rele lanmou tou. Nou pa ka sèlman vini, kouche, dòmi, manje, bwè. Eskize, ou frape bokit la twò fò. Ok, n ap pale. Vrèman vre cheri, ou toujou ap di m sa. Men ou konnen lekòl la pa bay okazyon pou sa. Jodi a la nou lekòl, aprè sa, anpil bagay yo toujou ap mete nan lekòl la. Li enpòtan pou n ta aprann nou anpil bagay. Ou konprann? Sa vle di nou kwè, jous jodi a la. Bon, sa ki pi vrèman enpòtan. Eskize cheri, Naïka ou frape bokit la twò fò. Fò konnen, se yon sal kay ou ye, m ap pale avèk mari m, fò ban m lapè pou m pale. Dakò? Dakò madam. Oh oh. M gentan kòmanse nève. Non, m gentan kòmanse nève. Cheri l tande n ap pale. Ou pa konprann. Men se travay l ap travay. Cheri pa fè m sa. Pa fè m sa. Si w ap di m se konsa, kenenpòt moun ap vin kote w la, l ap toujou ap fè bri. Bon, sa ke n ap, nou kapab pale avè l a de tou. Non. Ebyen, se mwen avè w ki la. E depi kounye a pou nou kòmanse pale avè l. Ebyen bon, m kwè ke l p ap fè sa. Ebyen dakò, m ta swete l pa fè sa. M vrèman kontan. Bon, e pou afè travay ou, m plis vle pou kapab kite afè travay sa yo, paske afè travay sa yo, yo fin etire tout tan nou, non sèl sa, bon, non sèlman sa, gen de pafwa tou, nou youn pa ka wè lòt. E mwen menm, m kwè ke m travay ase pou ki ta kapab okipe nou, ke ki pa ta bezwen ke pou ap fè sakrifis sa yo. Paske m se yon mayèt, dayè ke ou konnen ke m gen anpil moun ki k ap travay, e m travay tou. M kwè ke li pa enpòtan ke pou w sakrifye vi w toujou paske. Bon, ou konnen cheri, lè w ap travay, m ap travay, sa pa panse pi bèl toujou. Ou konprann? M pa kont opinyon w. Sa ka rive, demen si Dye vle m ka kite travay la. Men pou le moman, cheri, ban m chans la. Bon, ebyen, m santi ke, bon, ou renmen travay, men se kijan kounye a ou wè sa ka, ou pral tire tan an kòmsi pou mari w? Bon, cheri, mwen k pral nan travay la, m pral mande lè pou mari m nan. Men e lekòl la? Bon cheri, tout bon. Mesye, eskize m. Oh. Men sa m ap di w la wi. Non, non, non. Men sa m ap di w la. Se travay l ap travay. Men sa m ap di w la. Se travay l ap travay. M ap di w sa w pa ka konprann. Se travay l ap travay, bon. Men se pa pou sa pou l mande w eskiz. Se mari m ou ye nan kay la. Fò l kon fason pou l pale avè w. Bon, m kwè ke de jou an jou l ap vin respekte l. Madam, m ap travay ou menm w ap pale. Non cheri, pa fè m sa. Se mwen k mete w la pou travay. E tanke m mete w la, m ka mete w deyò tou. Dakò? Dakò, madam. Bon, sa pa bezwen rive jiske la. Non, li kòmanse fè m nève nan kay la. M fèk ap pale de ou. De li, avè w. Li kòmanse nève m nan kay la, Jackie. Pa fè m sa. Non, bon, ou mèt fè yon ti detann sanm ou, ou konprann? Epi aprè w a pale avèk li paske se la l ap travay e nou p ap mete l deyò, fòk li travay. Bon, e tankou ou di w ap pale avèk anchaje travay ou yo, pou yo kapab retire yon ti tan pou ou, e tankou pou w kapab jwenn yon fason pou nou kapab. sòti. Jere lanmou non. E, bon, m twouve ke sa pa t ap gen okenn pwoblèm. Men pwoblèm nan ap toujou gen menm erè a. Poukisa? Ou travay le maten, epi leswa w al lekòl. Lè ou vini sot lekòl leswa, se devwa w ap fè. Gen de pafwa ke m dòmi, ou pa janm konnen, e m vire, ou pa janm konnen, m benyen, ou pa janm konnen. Sa vle di ke w se esklav. Cheri, lekòl la bay, kòmsi l ap Lekòl la bay kòmsi yon fason pou ap travay konsa cheri. Si m pa travay m pap reyisi. Fò m travay. Sa vrèman etone m pou afè travay sa, lekòl sa, bon m kòmanse santi m bouke avèk sa. Paske se pa t travay ke m te bezwen men se ou menm ke m te bezwen. Paske depi avan menm m te chèche w m te gen metye m. Ba yo konnen ke m te gen metye. E m gen metye nan men m jiska prezan. Epi cheri, kisa w konte fè nan ka sa? M plis vle pou kite travay. Pou m kite travay la? Èske w ap apresye l konsa? Bon, depi lè m te pran w, m te gentan pran pou tout bagay ou nèt, tout responsablite w se sou kont mwen yo ye. Ebyen cheri, depi w di m kite l, m tou prè pou m kite l. Se vre? Men èske w pa ta renmen m fin, kòmsi fini avèk mwa m kòmanse a? Bon. Ou menm kisa w ta renmen? Èske w ta renmen fini l oubyen w ta renmen? Cheri depi w di m kite l jodi a menm m deside m ap kite l, m ap chwazi kite l. M dakò pou kite l. Ebyen pa gen pwoblèm, ou konnen, lè lekòl la rive. W al lekòl? M pral lekòl cheri. Men m panse ke w t ap manje yon bagay avan w al lekòl. Ou wè lè m di w se esklav bagay yo ye. Bon cheri, manje. Paske si nou te pran ti son, nou te manje. Non, nou pa nan konplike non. Nou pa nan konplike paske nan manje pa ka fè konplike. Paske sa ou menm ou pa vle manje a, gen yon lòt ki k ap chèche l pou manje. Ebyen pa gen pwoblèm. Ban m rele sèvant lan. Ebyen sa dwe fè m plezi de sa mwen. Naïka! Wi madam. Pote ti manje pou papi pou mwen. Dakò epi tou fè sa rapid. Ok. E poutan yo pral fè manje la wi. Ou sipoze manje paske ou pa ka sòti san w pa manje. Bon m di w cheri, m te vle sòti, m pa te enterese a manje a, men m konnen si m pa la w pap manje. Bon, ebyen, m kwè jodi a w ap manje. Jodi a w ap manje, e sa byen fè m plezi tou dèske nou ansanm. Wi, ou konnen, telefòn yo. E m gen kèk plan travay ke yo gen pou yo depoze pou mwen, e pa WhatsApp, bon, yo poko depoze, malgre m gen kèk la m gen pou m fè ti pase nan yo, e m poko pase, gen kèk kay la tou m kòmanse, gen moun k ap travay nan yo, ou konnen. Ou konnen ke n ap travay, fòk nou travay. Si nou pa travay, kòmsi ke bon, fanmi nan pa pou soufri. Non. E sa byen fè m plezi tou dèske jodi a ou eseye konprann mwen, e dèske tou nou vin genyen yon. Pou kote nou soti jodi a nou kapab arive gen yon moun ki kap travay avèk nou. Se yon bon bagay. Ou konnen. Sa ta poko janm bliye kote w soti non. Non, m pa soti, m pa bliye, m pa bliye kiyès mwen ye. Se sa k fè m toujou pran le swen pou m pale yon fason. Fòk ou pa janm bliye kote w soti. Non. Eskize m, m ap fon ti, m ap vini kounye a. Ou pa manje ankò cheri? Wi m ap manje, nan m rive pran bagay andan e m ap vini kounye a. Eskize m cheri. Ok cheri. M ap vini. Pa mize non. Non, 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 m ap vini. Ou konnen m pap ka rete. Kounye a la menm m ap vini. Ok cheri. Naïka, fon sèl manje. Ou te di m sa deja, madam. W ap pale avèk moun nan, se travay l ap travay avè w, l ap monte sousi l, monte sousi l sou ou. Se Jackie ki kite w la deja, se pa mwen menm. M ap mete w deyò nòmal. M ap mete w deyò. Ou poko. Fèt kite w la ou gentan. Oh, ou pa ka fèt kite w la lè w fini ou gentan. Oh, ou pa ka fèt kite w la lè w fini ou gentan ap joure. Cheri, se pa fòt mwen. Non, m pa renmen l konsa. M pa renmen l konsa paske de tout fason, bon, sèvant la sa avèk mwen. Non, m pa gen anyen avè l, non. M kwè w p ap fè sa ankò, non? Non, m p ap fè sa. Ok. M p ap fè sa. Wouch. Sanmi, e li fè yon ti jan. Li fè cho. Fè yon ti jan cho, yon ti jan chalè. Alò, sa k pase, gen moun yo poko voye plan travay yo pou mwen. Bon, gen kèk bagay m panse. Wi, cheri, chak bagay yo ye yo t ap voye deja. Bon, sa fè ke yo poko. M pa konn sa k pase, men sèl sa n ap, m kwè ke y ap voye kanmenm, paske gen kèk travay la, fòk mwen ta fini yo pou m remèt. N ap travay yo, travay yo. E se yon bagay ki vrèman enpòtan. Bon, nou pral manje ansanm, paske diran jou yo. Mesye Jacques, mèt yon ti dlo pou m ti bwè pou ou. Wi, silvouplè, ou kapab pran pou nou kapab bwè. Gade bòl sou nou. Sa k mete m la? L ap enpòtan, bon. Sa k mete m la? Pou nou kapab antann nou, paske de tout fason, se travay ke sèvant lan ap travay. Fòk ou ba l afeksyon. Men madam, ou ta mande m eskiz pou ouvri nebèl la. Nebèl la se nebèl mwen. Depi lè w te mete m travay la, m konnen tout bagay nan men. Bon, Ou konnen, m ap gen pwoblèm avè w paske se ou k bay sèvant lan pye bòn sa, dwa sou mwen pou l pale avè m konsa. Bon, Chak m pale avè l, ou chita w ap di m konsa, pa pale, pa pale, pa pale. Kounye a, li, jan l ap pale a, li vle mete m deyò nan kay la. Monchè, ou pa bezwen kraze kò w paske m kwè ke m ap fè yon ti pale avè l, epi m kwè ke tout bagay ap chanje. Epi konsa tou n ap kapab arive chanje tout bagay, ou konprann? Epi n ap antann nou paske de moun ki pa antann. Non, sa resi twò rèd. Non, sa fè de moun ki pase la, yo pa t konsa. Bon, yo pa t konsa. Ap toujou gen moun k ap pase, k ap toujou menm jan an. Paske anpil pafwa lè w rejete youn paske li nan yon fason, se pa paske w pral jwenn youn ki pi bon. Men sa ke m mande. Gade bagay nou pap janm fè. Non, okontrè li pa ka ret san manje. Li pa ka rete san manje si l ap sèvi nou. Li menm li pa ka ret san manje. Si l vin vide pou nou, li vide pou nou pou nou kapab bwè, li menm tou fòk li pran pou l bwè. Sa w ap chèche fè a, m genlè anvi konprann li. Okontrè, m pa gen anyen m ap chèche fè. M anvi konprann li paske chak sèvant sa ap pale avè w byen di, byen rèd nan kay la, w ap bese, w ap bese. Cheri, fè m manje. Ebyen, sa n ap fè, n ap manje? Bon, sa byen fè m plezi dèske sèvant la prepare bon ti manje sa pou nou, pou nou te kapab arive manje. E m byen kontan sa. Manje cheri, manje. Nou te priye. Nou priye. Poko fè lòt kiyè a, nou priye. M pap priye ankò non. M ap priye. Non. Non, non, poko, poko. Poko fè lòt kiyè a. Ou visye twòp, cheri. Nou pa pote, nou pa pote. Non, ou visye twòp. Non, M ap di Bondye mèsi. Senyè, mèsi pou manje a. Yo, ou ka manje kounye a. Bondye te gentan te aksepte demann. Se li k ban nou manje a, fò nou di l mèsi. Mèsi, Senyè, pou manje a. Sa yo pa janm pap jwe nan figi moun. Non, se pa yo konnen fòk nou bay lanmou. Cheri, manje, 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 manje. Poukisa sa fè sa fè fout fèt pi bon manje a? Men fò nou respekte moun wi, fò nou respekte moun paske nou pa gen de jwèt nou pa sipoze fè sou moun. Non, non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm epi demen w ap konprann pou rezon fè l fèl. Cheri manje, manje, manje. L ap kriye la, l ap kriye la epi n ap mete l deyò. Nou p ap okipe l. Men kote goute pa m nan? Manje a vrèman bon jodi a, sèvant la travay byen. Nou pap ka frape l non. Non, li frekan. Fò li konnen se travay l ap travay. Li frekan. N ap pale avè l. Manje a vrèman bon wi. Non manje a. Men li frekan. Ou pa konprann. Se yo konn fanm peye m wala bal la. Wi, mwen kite l ap travay. Non, m pa vle ba li tou. Non, li pa bay menm. Li pa fè malève pa sa. Oh, jan l ap pale avè m la. Non, li pa fè sa. M pa konn sa manje anpil, mwen m pa twò manje anpil non. Paske m pa twò grangou. Manje cheri, manje, manje. Cheri, ou konnen, lè lekòl la rive. Bon, se lè lekòl la rive. Mèsi Bondye, nou gentan manje ansanm. Epi, M pa ka di w bay lekòl. Men nan travay la fòk nou chèche yon fason pou nou kapab kanpe ak travay la. Ebyen. Cheri, lè lekòl la rive. Ebyen. M byen kontan. Ok. Ebyen, ale. Ok cheri. Ah, fanm nan vin ranmase sa. Anaïka, silvouplè, m pa konn si w ka retire manje yo pou nou, silvouplè. Ou mèt kite l la, mèsi. Non, l ap enpòtan pou retire yo. Èske w manje deja? Ou pa manje? Nan sans m te wè madam nan ap pale a, kè m vin bouche, m pa santi m manje. Non, okontrè, sa pa vle di ke pou genyen pwoblèm avèk li. Paske ou konnen madanm nan de tout fason se otorite li ye. Paske se avèk li w ap travay, li mande fòk ou respekte l. Ou konprann? Menm lè ke lè w pale avè l, e ou wè m toujou pran lapawòl, se yon fason ke ou konnen fi ak fi sa ka mennen yon gran diskisyon. Kounye a, kot l al la an palan de sa? Bon, li pral. L al lekòl? Li pral lekòl. Li pral lekòl. E m kwè pandan l al lekòl la tou, m pral fè yon ti repoze m. Ah, ok. M pral fè yon ti repoze m epi ou konnen li pa janm gen tan. Ebyen, dakò. Se konsa chak jou pa gen tan. Mwen menm lè m soti m al travay, m gen anpil moun k ap travay, ou konnen fòk m toujou ansanm avèk yo. E lè l soti mwen menm mwen m vin oblije pa ka wè avèk li paske lè m vini sof ke m konn pa jwenn l ap dòmi oubyen tou m konn twouve l ap soti e sa vin demontre ke sa gen de pafwa li konn ban m anpil pwoblèm. Ok. Men de tout fason bon, m kwè Bondye li menm l ap fè bagay la pou mwen. Paske se li ki te mete nou ansanm. Wi. L ap met tout lòd nan dezòd. Wi, men li t ap enpòtan pou w kapab mete manje yo, manje yo. Ebyen dakò, kòm ou di ou pral fè yon ti repoze w, ou mèt al fè yon ti repoze w, mwen m ap. Alelouya. Pale m de ou non frè. Ah, ou konnen menn. Poze m trankil. Tèt chaje pa gen anyen k serye nan peyi a non frè. Nou la dousman frè m, ah, ou konnen bagay yo terib la menn. Ah bon. E m gon, m gon, ou konn Maes Jacques la wi? Eh, m konn misye, m konn frapa, m konn travay misye. Ou konnen misye toujou gen bagay nan men l menn. Bon, m tcheke misye tou dènyeman la, m pa jwenn anyen serye. Ou pa wè misye? Ah, misye genlè gen pwoblèm tou menn. Li gen pwoblèm, gwo mayèt li ye, li gen pwoblèm. Mwen m te menm pale avè l jodi a, bon, li te di ke m lakay la, li te ka ban nou yon kout pye, ou pa janm konn si l p ap vin la tou, konprann sa m vle di w la. Men si l ta vin la, sa ka rive n ta renmen w al gwo men. Bon, al gwo a t ap enpòtan plis, men pale de travay la t ap enpòtan tou, konprann, paske nou pa ka ret chita menn. Se sa l ye papa, monchè, moman sa a menn, pa gen travay, pa gen bras menn. Frè m, tout pwoblèm, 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 pwoblèm. Bagay lè w ap gade bagay an di, an plis, e di ap vin pi di. Wi menn, se leve chita menn, anyen serye papa. Gade moun nan je sèlman. Pa konn sa pou m fè frè m. Men, m ap swiv, Bondye k konn tout bagay sèlman. Wè menn, wè menn, se bagay sa. Tout travay fèmen menn, bagay ou pa ka sòti menm nan lari ou prèske pa ka mache menn. E si m byen konprann kounye a la, m te tande pa gen kach sa yo rele bay kach nen an. A kòve menn. Y ap kouri y ap arete w. Chaje papa, gade yon peyi nè. Tèt chaje bòdè. Bagay yo terib wi nèg. Peyi a tounen peyi vipè. E pa blag vre non. Pwoblèm bòdè. Bagay m pa t konn wè, bagay m ap wè nan fim kounye a m ap wè la je klè. Je klè menn. E menn wè banm di w menn. Wè tout pwojè On nèg te gen nan ane sa frèm. Tout pwojè sa yo gate. Ah tout pwojè sa yo wi sa yo anile. Ou konn sa m di w. Kèlkeswa ou te pou ou te enjenyè, ou te mayèt, ou te ajidan, ou te albane. Nan erè frèm. Tout pwojè gate frèm. Plat, plat, plat. Pa gen anyen k serye frèm. Sèlman e God la ou konnen kwè li rele l epi pale avè l sèlman li ki gen solisyon an. Pa gen anyen k serye. Kòm misye di mi pral. Alelouya. Zanmi, madam nan pa janm konn manje sou tab. Li la pou pil grenn Ebyen, ou ale? Ebyen, n ap wè pita? Yes. Ok. E, pote atansyon nan lari a, wi. Dakò cheri, dakò bebe. Mèsi. Se konsa tout tan madanm mwen pa janm. Pa janm gen yon sak rele tan pou mwen. E Nayou! Mesi. M ap al fè yon ti repoze andan an pandan ke madanm mwen soti an. Paske m gon ti jan fatige, ou konnen akoz travay yo. E m pa konnen si yon moun vin kote m wa rele m paske m toujou gen nan travayè m yo ki vin vizite m. Si yo vini wa rele m m ap rantre wi. Dakò mesye pa gen pwoblèm. Ok m ap vini m ap al fè yon repoze. Ok. Madam nan ap manje sou yon tab, pou l simen tout grenn diri sa sou tab la. Epi l mete m montre li li siperyè. Wi. Antre. Kiyès ou bezwen mesye? M ka pale ak frè Jacques wi Sandy. Ah, kiyès k ap mande pou li? Frè Mackenson. Mesye Jacques? Men m wè yon mesye vin kote w, li di se frè Mackenson. Ah, e. M ap vini yon ti moman. Ah, ok. Li di w l ap vini yon ti moman, pran ti tan. Ok, mèsi. Dakò. Ki moun k ap mande mwen? Frè Mackenson. Vin fè l antre non. Mèt antre. Mèsi. Oh. Aktivite a yo. Bon, nou toujou la, ou konnen. Chita non. Mwen te tou pa prepare pou mwen, apa mwen te pla manje. Menm pou mwen, menm. Chaje. Mwen kòmanse manje, frè. Kòman aktivite yo menm, papi? Vyann nan gou. Pa gen plis la non. Sa gou. Pa gou, pa gen de ou non. Ah, monchè. Ah, w pa kache balon mèt la. Nan kòd ou te ye? Nan ki prizon ou te ye? Konbyen tan ou te gen nan prizon sa? Patwon, m pa ba w manti, konnen mwen an karantèn, depi maten m pa pran anyen. Bon, m te byen vin la. Monchè, bon, e sa byen fè m plezi, epi depi jou yo, bon, malgre bagay yo gon ti jan difisil, nou pa travay, e menm gen kèk travay ke yo ban m fè, e m poko, malgre m poko fè travay yo, e te kapab eseye m gwoup la, men m wè se sou manje ou kanpe, sa k pase w menm? Bon, m konnen, m pa ka rete, paske se pa Bondye m mande li ban m fòs pou m rive la. Epi ou kòmanse manje, bon, ou te gentan kontinye. Non, n ap fè yon ti pale kanmenm, m konnen m ap manje, men fò m fè yon ti bagay anvan. W ap degaje w kanmenm. M ap degaje m, men ou konnen. Sa vrèman. Bon, kòm aktivite yo menm. M konnen depi m pase la, m konnen m p ap pa jwenn patwon m. Bon, pou travay. Non, ou konn patwon pa janm nan mawon. Se sa m panse. Pou travay yo, bon, ou konnen kijan tout bagay yo ye, gen kèk moun ki rele m pou travay. E m toujou ap tann kilè moun yo ap rele m, bon. Bon, e poutèt sa m pase la, paske ke imajine m pa jwenn anyen pou m fè, m di ban m pase kay patwon. Bon, de tout fason, ou konnen ke, bon. Nou gen anpil pwojè, gen anpil, e, kòman sa mèt la rele? E, Nayou? Wi, mesye. Pran plan yo sou ou. Kòman aktivite yo menm patwon? E madanm nan? Ah, ok, m ap vini. Wi, pran plan mwen. Bon, madanm mwen pa twò pi mal. Bon, pwoblèm ki pase, ou konnen madanm mwen toujou ap travay. Se sèvant nan ki toujou la. Ansanm avè m, k ap fè seri de bagay. Men madanm mwen pa janm renmen. Madanm mwen pa ka soti avè m. Madanm mwen pa kay nan lanmè avè m. Madanm mwen pa kay pèsòn kote avè m. Lè m parèt, si se pa dòmi, se devwa l ap fè. Si se pa devwa, se travay. Si se pa travay, se lekòl. Men, patwon, m pral di w yon ti pawòl, m pa pa di m deranje w. Pa k poze pa yon lòt k ap jwe nan jwèt la. Ah, m santi w vle pale de madanm mwen. Non, non, m pa pale de madanm, eskize patwon, men se kòmsi tout sa w di m yo la, majin, hein? Paske l pa entan pou ou. M pa kwè gen, m pa kwè gen pèsòn moun k ap fè bagay. Gade fini tou. Bagay yo konnen. Non, ou konnen patwon m gen de pawòl m pa ka di, men m ka fè w yon limyè, m ka mete w nan chemen. E pa sa, mesye? Wi, men e se sa pou ban mwen. Ah, ok. Li aji konsa pou fi a pa toujou nan ti pale avè w. E m gen kèk plan la, ki se plan travay ke m gen pou m fè, e yon travay ke yo ban m fè la, bon malgre sa la, m poko fè anyen nan travay la, gade bagay sa san dèvant pou l prale mete l yon kote. E plan sa se yon plan ke mwen genyen pou m fè yon bidja, konprann? Sa se yon gwo travay, e nan travay sa tou, ou konnen ke m ap mete w chèf, konprann? M ap mete w chèf pou kapab siveye, paske sa se yon gran travay ke m genyen ke pou m kapab fè. E m kwè ke nan lè nou fè travay sa, m kwè ke nou chak n ap ka souse yon zo kanmenm, paske l ap gen kòb. Anben patwon, san dekoupe pa w, nou ka manje tou de? Bon, e depi lè w te vini w te kòmanse, pa t gen moun ki te ba w yo non. Anben mèsi patwon. Ann fè ti pale non. Bon, manje se pou ou yo. E si w vle w ka mete yo nan pòch ou menm pou al lakay ou, paske manje yo se pou ou. Bon, se pou sa m te vin plis la, m pa ba w manti. Non, okontrè manje yo se pou ou. Maten m pa pran anyen patwon. Depi m vini kay Mayi Jaki m ap jwenn algo kanmenm pou m manje. Se sèl lakay mwen, se sèl lakay mwen ki gen sa. Se gen kote yo t ap gentan retire anba bouch ou paske si w pa ta ka, ou ta sipoze mande. Wè, Bondye konn pitit li vre. Ou konn sa m genyen pou ou. On sèl bagay ki pa pou ou. Tout sa m gen se pou ou. On sèl bagay ki pa pou ou. Madanm mwen pa pou ou. Non, ou konnen m respekte madanm ou. Pou travay sa yo, bon. Men madanm ou ap baw pwoblèm ou konprann sa m vle di w lan, afè pwoblèm nan, m pa renmen, m pa renmen, m pa renmen. Madanm ou sanble yon moun k ap twonpe moun, k ap twonpe w. Bon, pa di m antre nan fwa yo, nan fason, se nan chemen m vle mete w, paske fanm nan li menm, depi w wè l kòmanse abitye avèk, ou konprann wi, lanmou an kòmanse vin abitye, ou konprann sa m vle di w lan, epi lanmou an kòmanse tounen chen chat. Bon, yon ti konsèy m pot pou ou tou, fò w met kèk ti konsèy, ti siveyans sou fanm nan. Fanm ou pa ka veye sa, se li fanm ki voye tèt li. Men etanke jan w ap di m nan, monchè, patwon, se sèl sa m te kapab. Men, tankou, men kijan ke ou fè, tankou santi sa, oubyen kijan ou fè konprann ke madanm ou. E pa konsa ou te kòmanse avè l, pa vre, jan w di m nan. Wi. Men, si w wè l vin konsa avè w, li pa gen tan pou ou, li pa pral nan lanmè pou ou, ou konprann? Sa k koze pa kèk je li pa vle pou wè ansanm avè w, pa vre? Bon, e sa k plis enpòtan, lè w avèk yon fi, se toujou bat pou fè l plezi. Si demen, si Dye vle, ke li ale, pou sa pa bay okenn pwoblèm, e ni pou ou menm, ni pou lòt moun tou k ap tande w, paske medam yo anpil pafwa lè yo kite avèk yon gason, yo bay anpil defo, swa ke yo di gason an pa okipe yo, oubyen gason pa ba yo kòb, e mwen menm mwen ba madanm mwen dwa sou kanè m, mwen ba l dwa sou tout sa k e fò pa fè anpil bri silvouplè paske n ap fè yon ti pale. Afè bay madanm mwen an, ann kite sa paske madanm ou e mayèt mwen ye, m pa ka nan antre plis nan bagay sa paske se ou k pou jere sa, men ti konsèy m te ka ba ou, ouvè je w. Bon, m kwè ke je m ouvè, si je m pa t ouvè lè w vin la m pa t ap wè w. M konprann sa w vle di a, men tanke jan w pale m de madanm ou an, li pa gen tan pou ou an patwon, paske ou toujou ap di m sa. Men, si w ap di m sa, e paske kè w, ou konprann, pa dezi nan sa l ap fè an. Bon, sèl sa pa bliye ke se yon malèt mwen ye, e m gen anpil je ki fikse sou mwen. Wi, men fikse madanm. Si ke m ap viv avèk madanm mwen, ou wè ke nou pa tonbe kòmsi ke nan anyen ke ki mal, nou pa nan pran, m pa nan pran lòt fi sou li, se paske m vle viv fidèl avè l, men m ap swiv pou m wè kijan sa ap kontinye, si sa pa kontinye byen, m ap chèche yon mwayen pou m kapab jere sa, ou konprann, paske. A kondisyon tou, sa w di yon bon pawòl la, ou vle viv a madanm ou fidèl, men fanm nan ka pa konn sa li menm. Bon, nou kapab kite afè madanm nan, men gen yon lòt travay ankò yo te fèk rele m pou li, bon, travay sa. A bon, pral gen anpil travay la madanm. Oh, bon. M te di w sa deja, ane ki te pase nou te dòmi sou atè miyò. Ane sa nou pa ka dòmi sou atè miyò ankò. Bondye konn tout bagay. Si chak ane ki pase, gen yon nouvo bagay, ebyen nou menm nou sipoze gen yon nouvo vi. E m gen pou lòt plan sa ankò, ki se yon plan ke yon sòl kay ke nou genyen pou nou kapab fè. Nou kapab fè, ok, ok, ok. E tout plan yo la, w ap wè ki pa dèyè a la, genyen plan sa, e genyen sa yo a. Yon plan edifis, nenpòt 4 etaj wi ki gen. Wi, tout sa se menm nan, paske la konsa la, e. Patwon, m espere m ap fè kòb. Se premye nouvèl, wè, tout sa yo kòmsi ke travay sa yo se travay ke Bondye li menm li ban nou, e se pa rapò de travay sa yo nou pral. Men, patwon konnen m pase la m ap deranje w, ou konnen ke lakay pa bon tou, ou konprann, men tout rad mwen sal, m pa gen yon goud pou m lave. Bon, ebyen men. Bon, m pa konnen si w te ka lè m travay sa yo oubyen m pa konnen, nou pa fè konfyans nan travay la, men konnen se mayèt mwen ye, sèl ou m gen, m pa gen pèsòn. M pa konnen si w te ka prete m yon 200 dola, m pa konnen. Ebyen. Sa ap deranje w, m pa konnen. Bon, ou konnen si se pou kòb, sa pa pwoblèm. Ah, Ou konprann? Sa pa pwoblèm. Sèl sa w, sèl sa w konnen ke pwoblèm ki pase la kounye a la, moun ki gen kòb ap soufri. Kijan y ap soufri? Kòb la labank. Labank, vrèman. Tout moun ta renmen pran kòb. Men se kijan nou pral pran l? Pa manti, se pa manti vre non. Kòb la ou redi pou fè l. Ou redi pou fè l. 1. Dezyèmman, pou w kapab arive jwenn kòb la, fòk ou fè yon liy moun soti lwen. E w konnen ke se pa Ayiti n ap viv, bagay yo pa menm jan an. Se nan peyi deyò ke n ap viv, bon. M konnen w p ap pran loutcha sa a, w pral rete nan yon lin pou al chèche. Men m p ap ka jwenn li kanmenm. Se pa fòt nou. Bon, non, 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 m ap rele w, m ap rele w, m ap fè w jwenn li paske m p ap kite w san kòb. Men nan konbyen jou la m ap? E m kwè ke pita menm, m ap pral fè demach la pou ou. Ay, fè sa pou mwen, se ou sèlman m konfye paske ke non, ou konnen, pa gen pèsòn pou mwen ou konnen ou se pa m, ou konnen ou se pa m, bon, w ap toujou pa m. E, ebyen, de tout fason, m panse ou t ap manje, se yon repoze ke m t ap fè. Non, men ok, m ap manje toujou paske m ap manje, m mèt manje toulede. Bon, e se pou ou yo ye, se pa pou mwen ke yo ye. Ou kapab kontinye. E ou kapab kontinye manje e pandan w ap manje a tou ou gen ti fre, ti televizyon m la. Sèl sa ke ou konnen ke m pral repoze m ke sèvant lan tou li menm se travay l ap travay e li pral bezwen. Sonje yon ti dam m konn wè wi. Ou konn wè l? Se yon pa rekoni pou mwen. Se yon vrèman bon sèvant. Bon non sèvant lan fòk mwen ta etire l. Bon, sa ap enpòtan. E ou ka di m kijan w rele ankò? Naïka. Naïka. Nayou. Men m wè figi l mare, sa l genyen menm? Bon, ou konnen li menm avèk madanm mwen yo toujou nan ti diskisyon. Ou konnen fi ak fi pa konn byen. Fi ak fi, menm lè w wè y ap mete menm kilòt, menm lè w wè yo mete menm soutyen, menm sandal, yo pa janm byen paske se fi l ye. M pa konn si w konprann sa. Non, se konsa, men gen yon pwoblèm tou paske ou konnen moun nan e lakay ou l ap travay, se ou pou mete yon lapè paske. Antre vini, antre vini, ap toujou gon ti pale anpil, sa pa fèt byen, sa pa fèt konsa, ou konprann? Paske sitou pou lè yon moun ap travay lakay moun, ou konprann sa m vle di w lan, epi so, madanm ou ka gen, ou konnen, lè fini madanm ou gen lè pa gen tan tou, ou konprann sa m vle di w lan, paske m pa renmen m al ka bay kèk pawòl anpil ka remèt epi m fache. Bon, m byen kontan sa. Ay ti figi a mare, ti fi a pa konsa. E li bèl timoun tou. Anpil, m pa rayi wè l non. Wi, li bèl timoun, bon, sa fè m plezi, ebyen, m ap al fè yon repoze, m pa konnen. M ap rele w pita. Anben, m ap fin manje frè m. Ebyen, si w ap manje pou w ale, m ap tann ou manje pou w ale, paske m pa ka kite w la avè sèvant la. Sa pa manyen non frè m. Manje, epi lè w fini, non, manje, epi lè w fini ale, se kot mayèt ou vini, ou pa vin kot sèvant la. Anben oke frè m, pa Wi, se deranje w, oke. Ou kapab ale, epi pou m, paske sèvant sa ke w wè la, e, se yon sèvant ki sansib. Non, m respekte, ou konnen m se yon moun m respekte moun, mayèt. Sansib pou li menm, sansib pou tèt mwen. Mwen se yon bagay, yon reyalite. Yon bèl timoun, kote m wè bèl timoun sa? Se manje w ap manje pou w ale, ou te vin kot mayèt ou, kounye a w ap manje, epi ale. Wi, mayèt, m ap tou ale. Epi ale, n ap wè ankò. M ap rele w, m ap ba w kòb la. Ben ok, frè pam. Vwala. Ben, fè pridan mayèt. Ok. Ok. Mèsi anpil wi. Dakò. E m ap rele w. Enben, sèvant la ale wi. Dakò. Ok. E, kanpe la. Kiyès k ap rele m nan? Cheri m rele m. Alo? Oh cheri! Kòman w ye? Ou byen? Men cheri jodi a fè depi 3 jou nou pa janm wè. Kòman n ap fè sa pou n ka wè? An w ap vin kote m nan? Fò ta prese paske madam nan pa la. An ok cheri, ebyen m ap tann ou. Dakò bebe. Jodi a fè m 3 jou m pa janm wè ti boubout la. Hey! M gen presyon l ap vin wè m jodi a, m ap tann li. M te dwe wè l rive la deja. Wi! Piga mesye Jackie non. Bonswa. Ah cheri! Sa k ap fèt menm? Anfòm e ou menm bebe? Ou konnen m trè byen gras a Dye. Sa fè lontan wi. Kòman fanmi yo ye? Anfòm, men chèz. Cheri, kòman jounen yo te pou? Monchè, jounen yo te trè byen mwen gras a Dye. Men, Sa k ki te koz mwen te ban m yon ti pwoblèm se paske m pa t ka wè w. Sa te vrèman etone m tou paske m te gen plizyè jou m pa t wè w, e pa t pote m byen. Wè. Mwen menm. Apre sa, kòman lòt moun yo ye? Bon, tout moun trè byen gras a Dye. E pa bò kote pa w? Yo anfòm. Bon, e pa gen moun la? Ah mesye Jackie la men lap dòmi madam nan pa la. Bon di m antre cheri. Depi mesye sa ou konnen m travay lakay li m konn bout li depi w wè l dòmi tankou moun ki mouri. Non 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 ou pat dwe fè ou mal fè bagay sa. On moun mèt kay la la w di m antre. Non cheri. E si yo koupe tèt mwen cheri? Non cheri sa pap fèt. Non ou fè m riske vi m twòp. Non cheri. Ou konnen ke mwen move men cheri men non. Ou plis avm map pi prèw paske m twouve kèw ap sote. Exactement. Oh bebe, ou te manke m anpil wi cheri. Mwen pa ta ka imajine. Oh! Sa k pase la a? Sa m wè la a? Kiyès moun sa a? Mennaj mwen madam Julie. Mennaj ou? Gade, pale avèk mennaj ou a e travay w ap travay la. Gade, m poko gen pitit fi m pa ka bay malandren kraze vye chèz lakay mwen. Hein? Non madam. Gade, w al ap jwenn vye malandren parèy ou a, pale avè m nan lari. Gade mesye, silvouplè, vye kay la e pou mwen l ye. Cheri Cheri! Vin pale w cheri. On moman. Woy, sanm cho cheri prese vit. Sa mwen la, sa mwen la. M rive la. Apa tout bagay gaye? Non, m rive la. M jwenn bòd nan mete yon vye malandren la. Ki jan w malandren an? On vye malandren, li met chita sou chèz mwen ap kraze vye chèz mwen. E m te gentan di l, m te gentan di w m t ap met vye bagay la deyò. M te di w sa. Ou kwè w fè sa vre, Anaïka? M te di w sa. Men kote moun ou te jwenn la, kote l? Oh, met vye malandren an deyò. Mete l deyò. An kòmsi ke li gentan, ou te jwenn yon moun. Pouse l, mete l deyò. Ou pa dwe mennen moun. M pa ka kite w la, kay la, pou ta la, pou vye malandren parèt pou la kay la pou pa konnen. Hein? Y ap kase kay la tou, ou pa konnen. Bon, e m kwè ke nou chèche yon mwayen pou nou kapab mete dlo nan dife a. Non, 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 non. Pou nou kapab antann nou epi pou sa pa rive fèt ankò. Paske ou konnen ke pou kapab mennen yon moun kote w ap travay, fòk ou pale avèk moun w ap travay la avan, ke pou l kapab eseye fè sa. E bon, nou chèche yon mwayen pou sa pa arive repete ankò, ke pou sa pa fèt ankò. Enhen, li pran pòz wont li. Ou pa ka travay lakay mwen pou ap mete malandren la. Ba l yon chans paske ou konnen ou menm ou te pase maladi a menm tou. Cheri, m ka eseye konprann. Men la, men l t ap di vye parèy li a e travay l ap travay. Sa fini, ok. Ebyen, sa k pase? Bon, kounye a ou sot travay pou ou fache avè l. Cheri, eskize m wi. Oh, ou fèk sot travay. Ou ta rantre w al fè yon repoze. Ebyen, ba l yon chans. Ou pa fè sa ankò. E, m kwè jodi a n ap soti wi. Wi, n ap soti. N ap soti bebe. Pa gen pwoblèm. Ok cheri. M kapab fè yon, m ap fè yon ti chita la. Ay. Sa madam Judith fè m? Tout jounen l ap jwe avèk mari l, kounya la, l ap ban m cho nan kay la, kounya m gen minnaj mwen k vin kote m, li rale chèz anba bouda l, hey! M ap demoutre l sa Naïka ye. Kounya m ap sèvant Naïka, m pral madam Jacques, l ap, Judith pral fè sèvant Naïka. Nayou? Nayou? Wi mesye. Ou genlè fache? Non m pa fache non. Bon, ou konnen. Ou konnen ke fò ou pa fache, malgre li fè cho anpil, fè yon ti ouvè pòt la paske li vrèman fè cho, men sa pa bagay ke pou w fache konsa, pase. Non m pa fache, l gen tout rezon l si tout fwa li rale chèz anba bouda l, e paske l gen chèz ki fè l ka rale? Konn depi w ap travay avèk yon moun, bon, de tout fason ke li gen dwa l ke pou l kapab pale ansanm avè w, e w konnen ke mennen yon moun lakay moun nan, se pou bagay ke l ap trè asèpte. Menm si se ou menm tou ki te nan pozisyon an, fò w wè ke sa pa t ap yon bagay ki t ap valab, ke ou te kapab arive fè l. Men, de tout fason, bon, nou ba w kont zanmi, ou gen televizyon, ou gen mizik, e w alèz nan kay la. E sa vrèman, m pa renmen lè madanm mwen pale avè w nan yon fason konsa, paske menm jan tou, jan madanm mwen an, ou menm tou, ou ka nan pozisyon an. Se menm jan ke m diskite a madanm mwen pou ou, konsa tou m ka diskite avè w tou pou madanm mwen tou. M ta swete ke pou pa pran sa nan yon fason ke ki trè mal. Pa bay tèt ou pwoblèm de sa, bon. Kontinye fè travay ou. M kwè ke mwen menm avè madanm nan e n ap pral fè yon ti soti, m pa konnen. Kòm li toujou pa gen tan, m pral eseye di l sa. M pral eseye di l sa pou m wè, kòm li konnen ke l pa janm gen tan. M pral eseye di l sa pou m wè ki jan sa ap ka fèt ak ki jan ke l p ap ka fèt, men kontinye fè travay ou. Ok, mèsi. E ou okipe? M ap vini wi cheri. Byen. M ap tann ou. Madam Judith rale chèz anba bouda mennaj mwen. Hey! M ap demoutre l sa k Naïka. Kounya, kisa m pral fè la? Maten midi sou. Alelouya. Hey! Oh! Wè sa m t ap di w la? Maestro, sa k ap fèt menm? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Wi, maestro, sa k pase maestro? M ap deranje w la? Pa chita frè pa m. Bon. Pa chita. Anfòm maestro. Ay, ou konnen bon. Bon bagay yo ye mèsi. Alelouya. E tankou pou madanm yo, mennaj yo, kijan sa ap bouje menm? Madanm, ou konnen m afè madanm nan pa fonksyone. Pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa. Mwen m pa kache pale nou mesye se pwoblèm. Mesye, m sitèlman pa gen, pa wè kijan ki pou m esplike sa. E, sa se yon bagay ki bay pwoblèm. Sa k pase menm? Kisa li? Madanm mwen pa gen tan pou mwen, mesye. Wi. Pa gen tan se yon pwoblèm wi frè m. Ah. Madanm pa gen tan nan moman sa, epi gen pwoblèm. Depi bon monchè. Oh, ah, monchè. Difikilte sa frè m, madanm pa gen tan. Ou pa fè anyen, ou pa gen. Mesye, sa n ap di a se jwèt li ye. Madanm mwen rantre maten. L al lekòl apremidi. Aswè, l ap travay. A, 3 fwa pa jou, madanm mwen gen aktivite lajounen chak jou. A, pa gen laplaj, pa gen sòti, pa gen anyen, pa gen pou di, pa gen anyen menm. E, ban m di w yon bagay tou, mèt. Si w vle chanje konsa, pa di men lòt nèg k ap jwe nan jwèt la. Bon. Ah, sa, sa di a, ou bon. Sèl sa m konnen, sèl sa m konnen mesye, mwen deja, nou konnen mwen menm se mayèt mwen ye, dayè ke sa wa. Nou konnen w pap manke sa. Nou konnen ke m ka travay. Men fiti madanm ou, fiti madanm ou la fè w aksyon sa a. Bon, e sèl sa ke li ye, m kwè ke m ap chèche solisyon. M ap chèche solisyon kanmenm paske fò m jwenn yon. Paske tout jounen se sèvant lan sèlman k ap fè. Banm di w pawòl tou malad ou pral fè nan bri a fi a. Ou wè fi a fè sa bay lin, ba l kòd. Non m pa fè bri avè l, m pa fè bri avè l, sèl sa ke m toujou pale l ke kijan ke lanmou an dwe ye paske li pa dwe konsa, si w soti maten, ou pa ka soti a midi, ou soti aprè midi. Men sa k pase menm malad. Ba yo, ba yo, ba yo lèd la. Sèl sa, sèl sa m konnen, sèl sa m konnen, li di m se travay l ap travay, m pa konnen. Nou konn se malad mwen ye. Gen plizyè de travay. Tout travay se travay. Le travay, la travay, tout se travay. Mesye m santi nou vle di bagay. Se yon kesyon de travay. Mesye m santi nou vle pale de madanm mwen. Non, ma, oh, Mayèt, wè jan w ap esplike, Mayèt, ban m yon ti konsèy. Ou gen madanm ou pa vre, fiti madanm ou marye a madanm ou pa vre? Men, m pa wè tou dènyèman la kòmsi ke nou gen pil tan n ap viv ansanm, men kounye a l ka wè l ap fè aksyon sa yo, mal viv antreta, bagay. Men se yon bagay li ye, se yon chanjman k fèt la. Sèl sa mesye m konnen ke si l pa chanje, mwen menm, m gentan pran desizyon sa ke m ap fè. M pa konnen. Bon, w pap ka kite l paske madanm ou ka kite l wi, men al pran lòt fanm. Ou gentan pran desizyon, bon, sa ka rive. Ki desizyon menm ou ta pran? Bagay la se, mesye, ban m di w yon ti pawòl. Rele fi a chita pale, epi mande kisa k genyen, ki chanjman k fèt, paske l pa wè l nan kay la kòmsi l di, kòmsi li chanje avè w. Mande pou ki rezon. Non, la pa gen afè, la pa gen afè chita pale. Èske w gen yon lòt fanm sou li oubyen m pa konnen. La pa gen, la pa gen afè chita pale. Non, nan lanmou an gen chita pale. Paske men sa l ye. Men sa l ye, madanm mwen gentan konnen ke kijan tout bagay ye. Dayè m se yon nèg ki travay. Li konnen ke m travay, e se pou sa ke m aprann ke m gen metye nan men m. Ou konprann, pou m kapab ede fanmi la, pou ke fanmi la kapab grandi. Men anpil pafwa fi yo vin pa plis rete ke sou sa gason an ka fè, men yo plis rete ke sou sa yo menm yo vle. E se pa konsa. Paske si mwen menm ansanm avè l ke nou ansanm, se pa paske li enpòtan pou l ap travay. Madanm ou sipoze travay, ou menm si w pa nan anyen, men si tankou ke ou menm se yon moun ki gen aktivite nan men w, ou pa bezwen travay. Ou pa konprann sa m vle di w la, men. Madanm ou pa bezwen travay paske si w ap travay. Gon bagay yo rele w lanmou. Ou konprann sa m vle di w la wi? Gon bagay yo rele w lanmou frè. Ou wè lè w renmen, tankou de ti bebe ki nan yon katkat, nan yon kabri, nan yon bèso, n ap viv. Si lanmou ap pwofite, ou konprann sa m vle di w la wi? Men, depi w wè lanmou an kòmanse gen yon ti pega, yon ti kole ansanm, n ap viv ansanm. Ou konprann sa m vle di w la wi? Kòmsi li t ap vin twò abitye. Ou konprann sa m vle di w la? Kòmsi lanmou an, kòmsi, m pa konnen tout moun pa konsa. Lanmou an vin tounen chen ak chat. Ou konprann sa m vle di w la wi? Lanmou an tounen chen ak chat. Fanm nan gentan wè w pa bon, ou sesi. Sèl sa mesye. Bon konsèy wi maestro. Mwen mayèt mwen ye m pa ka mete w nan tou. An kòmansman se te bèl bagay. An kòmansman se te bèl bagay. E m pa wè okenn rezon. M pa wè, ok mèsi. M pa wè okenn rezon ki lakòz madanm mwen travay. M pa wè okenn rezon tou ki lakòz ke madanm mwen tounen lekòl pase li prèske fini lekòl, m pa wè okenn rezon. Men sèl sa bon nou just rete sou sa ke li menm ke l ap fè a, m pa ka demòd li. Sèl sa ke si l pa gen tan pou mwen, mwen menm m konn sa m ap fè. Ou konprann? E sa m ap fè a se yon bagay ke m gentan deside pi devan ke m wè ke li te enpòtan pou mwen pou l te kapab ban m sa k rele enpòtans pa m nan. Paske m pa gen okenn pwoblèm ak sa k ap fèt la. Ok mesye e mwen byen kontan. May, may, gen plizyè, jan w di a, Gen plizyè tip de lekòl. Gen plizyè tip de travay. Jan de travay sa yo ou pa al avè yo. Nan lekòl la ou pa al avè yo. Ou poko ka konn ki ba ki ki jan de lekòl la ba ou la. Men Maestro, ban m di w yon bagay. Ou wè fanm nan? Ou wè fanm? Fanm chanje ide a chak segonn. M pa konn si w kwè sa. Wi, se sa. Ou tande kòman l rele? Fanm. Se pa kritike fanm non. Men fanm se yon pwoblèm. Tout se, tout fanm se fanm men tout pa menm. Non, e sa k fè mwen menm mwen. Fanm nan ba w devan, li ba w lin. Lè l ba w lanmou l fò w te kontwole. Tout sa l ap fè w te kontwole a pou l ka fè yon de seri de aksyon. Sa k anba pye fanm ou pa janm konnen. Ebyen mesye sa vrèman. Se ti konsèy m te ka pot pou ou, pa al nan peyi a fi an, pa nan goumen avè l, nan joure, nan pale, ou konprann, toujou gen menm lanmou an, toujou demontre w gen menm lanmou an pou li. Sa vrèman enpòtan. Men si w wè ke l ap kontinye nan fason sa mayèt, ann fè yon ti bagay man, ann fè yon analiz lojik. M byen kontan, m byen dakò. Bon mayèt ou pa ka ale konsa non, la, m pa manti, m pa gen serye la. Mwen ou m t ap tande misye m t ap pale de ou la. Ebyen mesye de tout fason m ap fè fason m pase, pou m pase nan bank lan epi m wè kouman m ka pote, pou m ka pote bagay la. Pa gen pwoblèm non mayèt. Nou konnen a kilè w ka pase la? Paske pou le moman la bank yo. E kilè l fè la? Li ka nan vè 2 zè. Pou le moman la bank yo gen anpil moun. Konnen nan bay yo. Bon, de tout fason ke fòk nou fè fason pou nou kapab jwenn yon ti kòb paske pou nou kapab pwoteje fanmi. Tanpri mayèt. M pa kache ba ou mèt la ou gen. A timoun yo papa, timoun yo. A monchè. Se ap pwofite fè timoun yo. A mwen konn bay yo mayèt. N ap tou wi mayèt. N ap tann ou mayèt. Mesye, mesye. Mayèt m ap tann ou wi. M ap eseye tcheke bank lan epi m ap retcheke avèk nou. Anben, mayèt m ap tann ou la paske. Ebyen mesye nou gentan konn bagay. Anben m p ap sòti non mayèt. Nou gentan konnen mayèt Jacky nan pwoblèm. Non, n ap ede w priye kanmenm paske Bondye konn sa. Ok, ok mayèt. Fè pridan wi mayèt. Ok. Non mayèt, fè pridan. Anben wè, yo, wè sa m ap di la papa. E timoun, nou pral manje tande. Wi, nou pral manje. Vini kanpe la. Nou pral manje. Ou pa fye m. A monchè, wè mayèt la. Mayèt la, mayèt la son bon grenn li ye frè, wè sa m gen espwa nan li. Timoun yo pral manje pita papa. Non, fò timoun yo manje menn. Bon, e pa sèl timoun yo k pral manje, nou pral manje. Ok. Ou pa wè konsa li ye, frè. E timoun, timoun, al di manman nou met chodyè a Al di manman nou met chodyè a. Di manman nou sa, prepare l paske nou pral achte bagay pou nou manje. Dale, di manman nou met chodyè a sou dife. Wi. E fini, timoun sa yo tèlman dezòd tou frè. Ou pa wè edikasyon papa. Timoun yo dezòd wi. Timoun yo leve gran zòrèy frè m. Timoun yo dezòd wi. Non men ok frè m. Yo, Samuel m pral ale. Ebyen ale non frè m. Ebyen n ap pale tande frè m. Pa gen pwoblèm non frè m. Dakò frè pam. Ebyen n ap wè, m kwè Mike la ap pase lakay ou avan. Non m ap tounen la ankò. Ah w ap tounen epi Mike la. Ah ok pa gen pwoblèm non. Ebyen ok frè pam. Ebyen m ap tann ou talè. Dakò frè pam. Ya. Ok frè pam. Mèsi. Alelouya. Cheri. Cheri. Ah m pa tande w. Oh m ap vini wi cheri mwen prèt la. Men vwasi cheri. Oh m panse jodi a se yon ti sòti ke nou ta pral fè wi. Cheri, m pap ka sòti mon amour. Rezon, ou konnen lekòl la gen anpil aktivite e aktyèlman la, kounye a la e nan jounen m prale cheri. Ah ou pral nan jounen ankò? Wi cheri, ou konnen. Men se kounye a ou fèk antre. Cheri ou konnen, ou konnen bagay yo di. Sa w di? Bon, ebyen al nan jounen. Ebyen. Ale. Ok cheri. Ok. Ok. Pa fè reta. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm mesye. Madanm rantre kounya, li soti menm kote a, vini vini se dòmi, pa gen tan pou anyen. Pa gen tan pou B, pa gen tan pou C. Ou lage yon bagay atè. Nayou? Yon ti dlo pou mwen silvouplè. M bezwen yon ti bagay ki vrèman enpòtan. Vin fon ti chita m ka di yon bagay. Li pase bò isit pito, m pi renmen lè w anfas mwen. Pase bò isit. Madanm ou al nan jounen sa w gen pou di m? Bon, m kwè ke m ap di w yon bagay kanmenm. Sa m ap di w la vrèman enpòtan. M pa vle m al nan pale ansanm avè w jis pou l jwenn mwen an. Paske l kòmanse ban m move jan nan kò m. Bon, m kwè ke de tout fason, sa gen dwa pa kontinye ankò. Pa gen pwoblèm. Nou fè ti chita. Fè ti chita. Bon, ou konnen ke sa fè plizyè jou depi m ap swiv ou. E malgre ke m pa janm konn ap di w ti anyen, men m kapab di w ke pa etone ke de sa ke m pral di w la, pa panse ke se yon bagay ke ki mal e pa pran l. Okontrè, e m vrèman renmen w ke malgre ke w ap travay ansanm avè m, Paske ou gen plis tan pou mwen ke madanm mwen. Madanm mwen se vini, soti, vini, soti, se tankou touris yo li ye. Men ou menm ke ou toujou la ansanm avè m, bon, sa byen fè m plezi pou m kapab fè w plezi tou. Mwen vrèman renmen w e pa gen, m kwè ke pa gen fi ke m ap renmen pase w. E ou vrèman enterese m anpil pou jan ke ou konpòte avè m, pou jan ke ou viv avè m, si ou ban m manje, si ou avèk mwen, ou fè tout bagay pou mwen. M pa konn si w panse ke sa gen yon ti pwoblèm de relasyon mwen ansanm avè w. Mwen menm mwen wè kesyon sa twò gwo paske m wè mwen menm ki tankou yon sèvant k ap travay lakay ou, e mwen menm ki pral asepte avan mwen pa fè sa. Bon, jiskaprezan ke m kwè ke menm lè ke ou pa asepte, gen yon kado ke m te deside fè avèk madanm mwen, men jodi a se ou menm ke m deside fè l. Paske mwen avèk madanm mwen nou te gen pou n marye, e men jan ke m twouve ke vi w ap viv, M kwè ke mwen byen kontan dèske m jwenn moman sa yo depi avan menm nou marye. Ebyen bag madanm mwen an jodi a se ou m vle fè l. E m vrèman kontan dèske se ou menm ki mwen ba li. M pa ba ou l pou jwèt, men se yon bag ke m ap ba ou ki gen anpil enpòtans. Wè l sanble avèk yon bijou men l pa yon bijou. Se kè m mwen pran m mete nan men l. Epi sa byen fè m plezi. Eske. Sa gen la? Sa gen la? Kalme, kalme, kalme. Ou pa bezwen bay tèt ou. M te kwè nan jounen w t ale. Se pa nan jounen w t ale? Oh, m vini? M vini ou gen rezon w ta plenyen pou li. Sa sa ye menm? Non, non, non. Non, li pa t la, m pa t la. M pa t la. Ou pa t la menm tou? Non, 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 m pa t la, non, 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 m pa t la, m pa t la. Non, m pa t la. M pa t la. Ok, soti, soti, ale. W ap soti, wi. Nou pa goumen ankò. M kwè ke sa ap fini paske ou menm ou pa t gen tan pou mwen. M pa konprann ou nan kay sa. Non, ou mèt fèt atansyon. Ou menm ou pa t gen tan pou mwen. Li menm li gen tan pou mwen, li fè manje pou mwen, li lave pou mwen. Wè sa e madanm Jackie k la? Epi, jounen jodi a, si jodi a ou kapab bay, ebyen men sa k ap fèt kounya la. Ebyen n ap kite l atè a cheri, n ap prale. An nou pran tout afè nou. Non, kite bagay la. Nou pa bezwen konn anyen de ou ankò, ou mèt ret avèk kay la paske se pou kay la ou gen tan, ou pa gen tan pou mwen. Cheri n ale. M pa bezwen konn anyen de ou tande. M a vin nan antèman w, apre jou m a vin nan antèman w tande.